Tande byen frè m. Pa gen anyen moun ap fè sou latè Bondye pa okouran. Pa gon bagay lòm ap fè sou latè pou Bondye pa okouran. Bondye konnen. Nenpòt sa w panse nan panse w, Bondye konnen l. Tande byen, avan menm ou te panse sa w panse a, Bondye te gentan konnen l. Bondye kite w, li pa di w anyen. Paske l konnen gon jou, gon jou, e pòt la ap fèmen. Gon jou, gon jou, pòt la ap fèmen. Li kite w paske l konnen gon jou de jijman. Li konnen gon jou de jijman paske latè p ap rete konsa pou tout tan. Latè p ap rete konsa. Lòm p ap rete viv sou latè konsa pou tout tan. Non. Non. Sa k fè, nenpòt sa w ap fè, nenpòt sa w ap panse, Bondye konnen. Nenpòt sa k ap fèt, tout krim, tout mechanste, tout san k ap koule, konprann? Tout sa k ap fèt sou latè, Bondye konnen. Bondye pa di anyen. Epi se pa avèg Bondye avèg. Se pa men Bondye ki twò kout tou ki fè l pa lonje men l. Non. Bondye konnen. Bondye ap tann jou a. Paske Bondye siyen yon kontra avèk pitit li Jezi Kris. Li siyen yon kontra avèk pitit li Jezi Kris. L ap tann kontra a bout. Alelouya. L ap tann kontra a bout. Tande! Nan Jenèz chapitre 11, vèsè 4. Apre sa, yo di, Annou wè, ann bati yon gwo lavil pou nou rete, ak yon gwo, gwo kay tou won, byen wo ki rive jouk nan syèl la. Konsa, tout moun va respekte nou. Yo pap ka gaye nou toupatou sou latè. Nan vèsè 5, Senyè a desann pou l wè lavil la, ansanm ak gwo kay won moun yo t ap bati a. Epi li di, nan vèsè 6, Kounye a, gade! Yo tout fè yon sèl pèp. Yo tout yo pale yon sèl lang. Gade, gade sa yo kòmanse fè. Talè konsa, y ap pare pou yo fè sa yo vle. Nan vèsè 7, bon, n ap desann, n ap melanje lang yo. Konsa, youn p ap ka konprann sa lòt ap di. Tande byen. Premye pwen an, lòm vle depase limit. Lòm vle depase limit, se sa k fè w wè jounen jodi a, e lòm pa gen pwoblèm pou l tounen kabrit. Lòm pa gen pwoblèm pou l tounen ki nenpòt bèt li vle jounen jodi a. Ou menm ki se Ayisyen, m panse w ap konprann sa m ap di a la trè byen. Lòm pa gen pwoblèm pou l tounen yon manman poul. Lòm pa gen pwoblèm pou l tounen kochon. Li pa gen pwoblèm sa. Paske li soti nan kontra Bondye a. Ay, li pa vle pou Bondye mennen l ankò, li vle li menm pou l mennen tèt pa l. Li vle pou l fè tèt pa l plezi, kounye a l pa vle fè Bondye ki se kreyatè a plezi. Ay, depi lontan te gen bagay sa. Pèp lontan an, yo pa t konn tounen bèf, yo pa t konn tounen kabrit, yo pa t konn tounen kochon, yo pa t konn tounen poul. Men, mantalite yo, se konstwi yon gwo kay ki rive jouk nan syèl, paske apre delij Noye, Bondye te netwaye latè. Kounye a la, jenerasyon sa k vin leve la, yo di, si Bondye ta gen ide pou l detwi latè ankò pa dlo, y a jwenn yon kote pou y al kache. Se sa k fè yo di, y ap konstwi yon gwo ko kay byen won tou wo ki rive jouk nan syèl. E konsa, lòm va respekte yo. Moun va respekte yo. Ebyen, Bondye ki se Bondye ki pa vle pou pèsòn moun e panse yo konprann yo mèt tèt yo, Bondye desann, li melanje langaj yo. Bondye desann, li melanje langaj yo. Se sa k fè w wè jounen jodi a, yon pastè, moun Bondye rele tout bon an ki s on pastè, ki s on evanjelis, ki s on predikatè, ki s on adoratris, ki s on adoratè, W ap wè moun sa a, li p ap pale menm lang avèk moun ke ki neke mete tèt yo nan travay la. Pa egzanp, pa egzanp, pa egzanp, Bondye chwazi Moyiz. Bondye chwazi Moyiz. Bondye di Moyiz l ap pran fanmi Levi. Fanmi Levi ki pou ede Arawon, gran prèt la, nan travay la. Dja. Kounye a la, ou pral wè gen yon moun nan fanmi sa ki te leve kont Moyiz avèk Arawon. Se te Kore avèk Datan. Yo leve kont Moyiz. Dja, Bondye chwazi Moyiz avèk Arawon pou yon misyon. Kounye a la, misyon Moyiz, devwa Moyiz, se fè sa Bondye di l fè. Se pale avèk pèp la sa Bondye met nan bouch li pou l pale avèk pèp la. Kounye a la, ou wè Datan avèk Kore kanpe opozisyon. Yo kanpe opozisyon. Ebyen, ebyen se sa wi, Labib di, li vire langaj yo pou yo pa kontinye fè sa y ap fè a paske Bondye wè yo soti nan plan. Hein, Bondye wè yo soti nan plan, Bondye vire langaj yo. Kounye a, konstriksyon an oblije kanpe la. Konstriksyon an oblije kanpe la paske lè sa ap pale kreyòl, sa ap pale espanyòl, lè l di pran yon ti mòtye mwen an kreyòl. Nou menm ki vwayaje nan peyi espanyòl yo, lè n fèk rive nou pa tande espanyòl. Ebyen se konsa tande. Bondye vire langaj yo. Ebyen se byen de menm jounen jodi a, gen de bouch jounen jodi a k ap pale nan non Bondye. Gon bouch santifikasyon, gon bouch chanèlman. Chanèlman, moun k ap viv nan chanalite a, l ap pale pou l fè moun plezi. Pou l fè moun plezi. Hein? W ap wè, pa egzanp, m rekonèt yon sèvitè nan asanble kote m mache, pastè a, li gon levanjil pwofetik. Li gon levanjil pwofetik. Sa Bondye ba li, e sa l fè. Sa Bondye di l fè, e sa l fè. W ap wè, li gen mwens moun ki zanmi l ke moun, hein, li gen mwens moun zanmi l ke moun ki pa zanmi l. Li gen mwens moun ki zanmi l ke moun ki pa zanmi l. Konprann mwen? Li gen anpil moun ki pa zanmi l. Anpil moun pa zanmi l e li menm li pa gen anyen avèk yo. Ou wè s on ti minim moun. Menm jan kote nan Jan chapitre 6, kote Kris t ap pale, e Kris t ap pale, e gon kote, gon kote l rive, tout moun ki te avè l yo vire do y ale. Ay levanjil la rèd. Pawòl sa yo pike, pawòl sa yo twò rèd, yo twò brile. W ap wè pil moun pèp la vire do y ale, y ale. Hein, y ale, sa k fè w wè Kris pral di ou menm Pyè, sa k pase pa w rete, sa k fè w pa ale tou. Li di, ebyen mèt, si se ou menm ki gen pawòl lavi a. Ebyen, moun Bondye rele tout bon an frè m. Moun Bondye rele tout bon an, li gen vwa Bondye, li sansib pou pèp. Li sansib pou pèp Bondye. Ay moun sa gen kè Bondye, li gen nati Bondye nan li menm. Li sansib pou nanm. Li sansib pou nanm. Men gen moun, gen moun ki santi y al lekòl konesans yo, y al nan lekòl teyoloji, yo santi yo gen twòp konesans sou yo, yo neke antre men yo nan ministè. Yo neke antre men yo tande yo di yo se pastè, yo se evanjelis, yo se predikatè. Gen moun tou, se pou karaktè l, jan yo wè l konpòte li, pou edikasyon ni, pou moun yo konnen l ye a, yo di, a, sètènman, se sèvitè sa a, li ka fè pastè a. Li ka fè pastè. Wè yo neke chwazi l, yo mete l pastè. Moun sa a, kounya la, moun sa a, li p ap pale pou l fè Bondye plezi. E menm si l ta vle pale pou l fè Bondye plezi, y ap choute l a kout pye. Paske yo pa t mete l pou l te pale pou l te fè Bondye plezi. Yo te mete l pou l fè yo menm plezi. A se moun ki gen kè Bondye a wi. Ay moun ki gen kè Bondye a. Menm lè se neke pran, yo neke pran l pop, yo mete men sou li, yo mete l pastè, si l gen kè Bondye, l gen nati Bondye, l ap pale selon vwa Bondye. Selon zòrèy Bondye. Selon lespri Bondye. Selon zye Bondye. Selon bouch Bondye l ap pale. Si l kanpe nan pozisyon sa, w ap wè y ap leve kont li. Men si s on moun ki menm jan avèk tout moun, l ap pale pou l fè moun ki mete l la plezi, pou l kapab toujou jere plas li. Ebyen, se sa wi jounen jodi a, gen de vwa k ap pale. Gen de vwa k ap pale. Yon vwa santifikasyon, vwa santifikasyon an li menm, tout sa l ap fè se sentete. Tout bagay se rele pèp la atansyon avèk Bondye. Se rele pèp la retounen vin jwenn Bondye. Bouch santifikasyon an. Bouch santifikasyon an, li rayi wè moun k ap viv nan move kondisyon. Lè fini ki nan sèvis Bondye. Moun ki gon move vi chanalite l ap mennen. Wè moun sa nan sèvis Bondye, bouch santifikasyon an, li rayi wè moun konsa. Alò se pa moun nan l rayi non. Mechanste moun nan ap fè a l rayi. Men moun k ap viv chanèlman an l pa gen pwoblèm li menm. De bò tèt moun nan kale li ka jwe mizik. Moun nan gon ti bout jip sou li, li ka chante. Moun nan gon ti jip plake sou li tout kò l parèt. Moun sa li ka dirije. Li pa yon pwoblèm pou li. Ay moun sa ap viv chanèlman. Hein! Men bouch sanntifye a, bouch ki sanntifye a, zòrèy ki se zòrèy Bondye a, je ki se je Bondye a, hein, kò ki se kò Kris lan, lè l wè yon moun ki met yon jip sou li, tout kò l parèt ladan l, li kouri dèyè l, li di jip sa w al chanje l. Al chanje l ti jip sa ti jip pou mete nan chanm mari w al chanje l. Bouch sanntifye a lè l wè yon moun ap jwe mizik avèk de bò tèt li kale. Hein bouda tèt li kale li kite yon bout anlè yon bouda tèt la menm kale. Bouch sanntifye a l ap di mete enstriman an la ou pa ka jwe l frè m. Pa ou tèt ou pa sanntifye. Anben, Bondye vire lang yo tande. Bondye vire lang yo nan Jenèz chapitre 11 vèsè 4 a 5 lan. Hein, Bondye vire lang yo. Bondye vire lang yo. Bondye vire lang yo. Youn pa konprann lòt. Ebyen se sa k koz ou wè jounen jodi a gen tout pwoblèm sa. Pastè ap choute sou pastè. Payi sa a menm di se li k nan verite, sa a menm di se li k nan verite. Konprann? Sa di se li k nan bon levanjil la, sa di se li k nan bon levanjil la. Lang yo vire. Lang yo vire. Konprann mwen? Yo kanpe konstriksyon an, yo pa kontinye konstwi. Hein! Pwofèt yo vini. Menm konstriksyon Bondye te ba yo a, menm baz la yo ret sou li, y ap konstwi. Pwofèt Jan Batis vini. Pwofèt Jan Batis kontinye konstwi sou menm konstriksyon apòt yo e pwofèt yo. Sou menm konstriksyon Moyiz lan, li bati sou li. Sou konstriksyon Jozèf la, pwofèt Jan Batis konstwi, kontinye konstwi sou li, li pa kraze l pou l fè yon lòt. Kris vini, Pitit Bondye a, li kontinye konstwi sou menm konstriksyon pwofèt Jan Batis lan, li pa kraze l. Li pap kraze l, paske e pou yon sèl mèt y ap travay. Yo gen yon sèl zòrèy, yo gen yon sèl zye, yo gen yon sèl bouch, yo gen yon sèl kò, yo gen yon sèl lespri. Li pa ka kraze sa. Ou pa wè Kris ale, apòt yo kontinye konstwi sou menm baz la. E sak fè w wè legliz an pisans konsa wi. Legliz lan dife paske fondasyon an li byen plante. Li nan tè, li gon bon konstriksyon. E konsa yo kontinye fè echèl, yo kontinye fè etaj sou kay la. Sou fondasyon an. Hein? Pase jounen jodi a, nou vle kraze bagay la. Ak pase pastè yo konsa, evanjelis yo, apòt yo, manm de legliz yo. Nou pè n ap konstwi andeyò. Se pou n kontinye fè menm bagay la. Jiskaske pou jou a rive. Hein? Enben Bondye vire lang nou. Bondye vire lang nou. Paske Bondye wè nou vle fè afè pa nou. Bondye wè nou vle fè afè pa nou. Li boukante langaj nou. Wè n ap pale. Lè n ap pale tou. Wè lè n ap preche. Menm pèp la ki devan nou an, li pa konn kisa n ap di. Ay, menm pèp la ki se pèp Bondye, li gen zòrèy Bondye, li wè Santo Dios. Pèp la pa konprann. Pèp la pa konprann. Pèp la pa konprann. Pèp la pa konprann. Paske li wè pa vwa Bondye k ap pale. Li wè pa vwa Bondye k ap pale. Chita l pa konprann. Pèp la gaye. Kris di, elas, elas, en, men bann mouton yo gaye, men pa gen moun. Pa gen moun, pa gen moun ki pou pran swen yo. Pa gen moun. Tout moun ap regle afè pa yo. Tout moun ap defann afè pa yo. Anben, ann konstwi sou vrè konstriksyon an. Ann kontinye konstwi sou vrè konstriksyon an. Ki se levanjil de Jezikri. Bondye beni nou.